te enpresyone pa lakou an. Paske m ap konstate ke yon jèn, e m kapab, si w pèmèt mwen, m kapab di sa, yon jèn demwazèl tankou w, pa egzanp, yon lakou konsa, pou se ou menm k ap dirije l, pou se ou menm k ap travay ladan l kòm manbo. Kounye a la, m pral pataje espas la ansanm avèk moun yo. Pou moun yo ki pral gade videyo sa kapab wè espas la. E mentenan, yon lakou konsa, byen ke m te poze w kesyon sou sa deja, pandan ke m te nan entèvyou lakay ou an, e m panse ke m ap repoze w kesyon sou sa ankò. E lakou sa ou gen konbyen tan egzakteman w ap travay ladan l e w ap dirije l? Èske ou se te gran paran w ki te konn travay ladan l avan, epi ki fè w pasasyon, e, m te kapab di pasasyon de pouvwa, oubyen èske se ou menm menm ki kreye espas sa menm pou travay? Bon, deja pou mwen menm, espas sa, mwen menm sèlman, m pa t ap ka kreye l pou kont mwen. M te deja di nou se, m te deja di w sa deja. Se yon lakou mwen jwenn, se grann mwen ki t ap itilize l, apre sa li mouri, se mwen menm k ap itilize l, sa vle di m te di w ke mwen menm m se yon chwazi. Ok, ok. Ya, m se yon chwazi. Sa vle di, mwen menm m se yon moun m ap travay, m gen anviwon 12 a 13 an depi m ap travay. Depi m ap travay. Gen anpil moun ki toujou ap wè m la, ki ka wè m. Yo ka di, oh, jèn demwazèl tankou w, se sa w chwazi met tèt ou ladan l. Se pa mwen menm ki ta dwe chwazi sa. Donk. E alò, ou di ke ou se yon chwazi, se rezon sa ki fè ke se ou menm, pa egzanp, k ap dirije espas sa. Men, e kesyon m ta renmen poze w, byen ke ou gentan di nou ke se grann ou ki te konn travay ladan l deja, men chwazi ke ou di ou se yon chwazi a, èske se grann ou ki te chwazi w mete, di lè l mouri, se ou menm k ap ranplase l, oubyen se sa grann ou te sèvi yo ki te chwazi w kòm pou vin, pou vin? Bon, alò, se sa grann mwen t ap travay avè yo ki chwazi mwen menm. Paske m se yon timoun depi piti m ap pèsekite. Apre sa, bon men, ou wè, si w ap byen gade m la, m pa fin lekòl. Paske bagay sa yo vrèman, vrèman ban m pwoblèm. Because paran m pa t vle pou m sèvi bagay sa yo. N ap gen yon tiraj le 13 mwa sa avèk le 27. Sa vle di, n ap fè l yon fason de fwa pou pitit lakou a ka jwenn kado oubyen pou yo jwenn posibilite pou yo kapab patisipe nan fèt la. Ok. Sa vle di sa, èske se yon bagay w ap fè ane sa a, w ap bay posibilite avèk moun ki ka abitye vin nan fèt la pou yo jwenn kòb pou yo envesti nan fèt la, oubyen se yon bagay ou konn fè chak ane, se konsa l toujou ye? Bon, pou ane sa a, m ap fè l de fwa. Wè, m pa konn fè l de fwa nan yon sèl mwa. Ok, sa vle di ou konn fè l yon fwa nan mwa? Yes, m konn fè l yon sèl fwa. Ok. Men pou mwa novanm, m chwazi fè l de fwa. Le 13, le 27. Sa vle di pou tout moun jwenn posibilite pou yo kapab patisipe nan fèt la k ap kòmanse an desanm, si Dye vle. Ok, men èske si moun nan p ap vin nan fèt la? Moun nan, pa egzanp, ap viv a distans, li p ap ka al nan fèt lan. Èske l ka patisipe nan tiraj sa ke w ap pral fè le 13 avèk le 27 lan? E èske si moun sa li menm li gen, pa egzanp, li benefisye de tiraj lan, nenpòt kote li ye a, li kapab voye patisipasyon l nan fèt la? Wi, li kapab voye patisipasyon l konsa tou, si l pa kapab vini. Men èske l ka patisipe tou, men si l p ap vini? Yes, li ka patisipe. Ok, ok. Pandan l patisipe, li jwenn rezilta sa l bezwen an, l ap voye patisipasyon. Bonjou, bonswa tout moun, e kòman nou ye? Pa bliye se The Vibe Show ki nan kay lan. Se toujou yon plezi pou nou. Chak fwa nou jwenn posibilite pote yon videyo pou ou. Jodi a, ankò yon fwa, se yon privilèj, se yon onè pou nou, pou nou gen nan kay la, nan estidyo a, sou plato sa ansanm avèk nou, yon bèl dam e ke nou te rankontre ansanm avèk li, sa gen anviwon 1 an, e nou te vizite li. M panse ke m pral fè w viv, e pandan ke e n ap poste videyo sa, m ap ba w montre yon ti bout nan videyo kote ke mwen te an vizit lakay li, nan perisil li. Li te vrèman byen resevwa nou e jodi a li nan estidyo nou ansanm avèk nou. E m panse ke nou pral fè ti pale, nou pral fè ti dyaloge e sou yon pakèt bagay. E m panse ke w ap kontan tande enfòmasyon ke li menm li pral pataje ansanm avèk nou jodi a. E alò, nou p ap di plis bagay, an nou kite le swen ansanm avèk manbo a, m p ap di l non l tou. M ap kite le swen ansanm avèk li pou li menm pou l di w kiyès li ye e kòman l rele, ki kote l sòti e kisa egzakteman ke l fè kòm travay Epi aprè kwa nou pral kòmanse poze l kesyon ke ou menm si w te anfas li, m konnen ke w t ap enterese poze l. Bonswa Manbo, kòman w ye? Bonswa, bonswa, kòman w ye? Bon, m vrèman kontan dèske m ansanm avèk ou jodi an la. Pa bliye, non pa m se Manbo Selina, m ap viv Sen Michèl, Savann Kare. Bon, mwen di w mèsi tou dèske ou te resevwa m anndan estidyo la jodi a, malgre ou te rankontre m deja. Bon, n ap voye yon gwo kout chapo ba pou tout moun ki pral gade videyo sa. E bon, sa gen lontan tou, depi aprè ke m te fin fè entèvyou ansanm avèk ou. M kwè sa gen anviwon 7 a 8 mwa, si m pa twonpe m. E bon, si l pa plis ke sa menm. E m prèske pa tande w ankò, alò kisa k pase paske gen anpil moun k ap mande pou w, yo pa jwenn ou. Bon, nou te pran yon ti tan poz. Ok. Nou te pran yon ti tan poz, men n ap di tout moun, ou konnen se pa sèlman sou telefòn, sou Facebook, sou TikTok pou nou rete. Ok. Nou gen lòt travay pou nou regle tou, paske nou konnen nou gen moun k ap antre soti lakay nou. Ok. Sa vle di fòk nou pran yo a ka. Bon, pafwa menm, gen moun ki konn ekri m, m pa menm gen tan pou m reponn yo, paske travay yo vrèman, vrèman anpil nan men m. Ok, ok. E, men, avan menm ke nou antre danble nan kesyon ke m ta renmen poze w, e an nou pataje ansanm avèk moun, paske gen moun jiska mentenan la k ap petèt gade, men k poko ka konnen egzakteman kiyès ou ye e kisa w fè. Bon, pou moun k ap gade videyo sa, m panse gen moun ki fè eksperyans ansanm avè m. Ok. Sitou Ayiti, aletranje, Sendomeng, gen anpil moun ki konn kiyès mwen ye. Ok. Kòmsi gen moun ki konnen kisa m ka fè avèk kisa m pa ka fè. Kòm m sonje lè yo te vin fè entèvyou avè m lakay mwen an, m te di tout moun deja, mwen menm si yon moun vin lakay mwen m pa ka fè yon bagay pou ou, m ap di w m pa ka fè l. Mwen fè yon entèvyou ansanm avèk ou deja. E entèvyou sa a, alò se pa entèvyou ke nou te fè nan estidyo a, men se entèvyou ke mwen te fè nan peristil ou lakay ou. Yeah. E m panse ke, m sonje lè m ale lòt bò sa a, premyèman, m te enpresyone pa lakou an. Paske m ap konstate ke yon jèn, e m kapab, si w pèmèt mwen, m kapab di sa, yon jèn demwazèl tankou w, Wi, wi. pa egzanp, yon lakou konsa, pou se ou menm k ap dirije l, pou se ou menm k ap travay ladan l kòm manbo. Ok. Kounye a la, m pral pataje espas la ansanm avèk moun yo. Pou moun yo ki pral gade videyo sa kapab wè espas la. E mentenan, yon lakou konsa, byen ke m te poze w kesyon sou sa deja, pandan ke m te nan entèvyou lakay ou an, e m panse ke m ap repoze w kesyon sou sa ankò. E lakou sa ou gen konbyen tan egzakteman w ap travay ladan l e w ap dirije l? Èske ou se te gran paran w ki te konn travay ladan l avan, epi ki fè w pasasyon, e, m te kapab di pasasyon de pouvwa, oubyen èske se ou menm menm ki kreye espas sa menm pou travay? Bon, deja pou mwen menm, espas sa, mwen menm sèlman, m pa t ap ka kreye l pou kont mwen. M te deja di nou se, m te deja di w sa deja. Ok. Se yon lakou mwen jwenn, se grann mwen ki t ap itilize l. Apre sa, li mouri. Se mwen menm k ap itilize l, sa vle di m te di w ke mwen menm m se yon chwazi. Ok, ok. Ya, m se yon chwazi. Sa vle di, mwen menm m se yon moun m ap travay, m gen anviwon 12 a 13 an depi m ap travay. Depi m ap travay. Ok. Gen anpil moun ki toujou apre m la, ki ka wè m. Yo ka di, oh, jèn demwazèl tankou w, se sa w chwazi met tèt ou ladan l. Se pa mwen menm ki ta dwe chwazi sa. Ok. Donk. E alò, ou di ke ou se yon chwazi, se rezon sa ki fè ke se ou menm, pa egzanp, k ap dirije espas sa. Men, e kesyon m ta renmen poze w, byen ke ou gentan di nou ke se grann ou ki te konn travay ladan l deja, men chwazi ke ou di ou se yon chwazi a, èske se grann ou ki te chwazi w mete, di lè l mouri, se ou menm k ap ranplase l, oubyen se sa grann ou te sèvi yo ki te chwazi w kòm pou vin, pou vin? Bon, alò, se sa grann mwen t ap travay avè yo ki chwazi mwen menm. Paske m se yon timoun depi piti m ap pèsekite. Ok. Apre sa, bon men, ou wè, si w ap byen gade m la, m pa fin lekòl. Ok. Paske bagay sa yo vrèman, vrèman ban m pwoblèm. Ok. Because paran m pa t vle pou m sèvi bagay sa yo. Ok. Men, lè w di w pa fin lekòl, èske se koz espri yo ki fè w pa fin lekòl oubyen? Se koz yo menm menm. Ok. Se koz yo menm. Ok. Paske yo te vrèman ban m pwoblèm nan lekòl mwen. Bon, alò m chwazi met tèt mwen deyò lekòl la. Sa vle di lè w al lekòl, ou konn gen malèz oubyen ou konn gen pwoblèm? Wi, wi. Ok. Konn santi m pa byen pafwa tou. Ah, se yon bagay ke m pa ka fin eksplike. Ok, ok. E paske gen moun m konn aprann k ap e ki konn ap di sa. E alò mwen menm m viv li deja. Gen jèn demwazèl ki konn nan menm lekòl ansanm avèk nou oubyen nan lekòl ke m te konn fè kou lontan. Ou ka wè kon l vini lekòl lan la, kon l fè yon lè, li pa ka rete. Yeah, se menm bagay. E lè w rive lakay li, lè w mennen l lakay li, apre yon inèdtan, dezèdtan, li retounen nan nòmal li. Wi, wi. Se menm bagay sa yo menm. Bon, pafwa m konn rete, m pa gen konesans. Pafwa tou m konn tonbe, m pa menm santi m gen anyen k ap fè m mal. Ok. Alò, m tou chwazi m bay lekòl la vag, m chwazi sa k ap bon pou mwen an. Paske jèn moun tankou m pa t ap renmen pou m mouri pou nè. Ok, ok. Men sa vle di ou met nan tèt ou ke si ou pa t chwazi sèvi espri yo, yo te kapab tiye w. Ah wi, lè konsa m pa t la. M pa t ap rann, m pa t ap rann sosyete a sèvis m ap rann yo jodi a. Ok, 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 ok. Men, ban m di w yon ti bagay, èske sa yo, pa egzanp, pa fè dèfwa ke ou santi w pè angajman sa a, lefè ke ou pran yon angajman konsa? Okòmansman, m te santi m pè, paske m pa t konn kòman m t ap sèvi avè yo. Men, m santi m alèz. Ok. Poukisa m santi m alèz? Paske, wè, nan domèn m ap travay ladann nan la, gen anpil, anpil, anpil moun ki chèche fason pou yo detwi m. Ok. Men yo pa kapab. Ok, sa vle di lòt moun, lòt manbo oubyen lòt bòkò nan zòn nan? Non sèlman lòt manbo, moun katye, fanmi, tou sa. Ok. Ou konnen lè w se yon responsab, sa vle di tout moun ap chache pou yo detwi yon fason. Sa vle di, wi, m wè entèl ap fè sa, donk ban m eseye fè sa. Sa ka rive se yon kòb l ap fè ladan l. Epoutan. Ok, ok, ok. Ya, gen anpil moun ki panse sa, men sa vle di yon moun ka wè m ka panse se lajan m ap fè. Ok. Sa vle di ou ka panse m ap fè lajan, anpil lajan, wi, se sa. Ok. Paske gen moun ki antre lakay mwen chak jou, gen yon kantite moun ki antre, ki soti, moun antre, moun soti. Tout, gen moun k ap panse se lajan m ap fè. Ok, men ban m di yon ti bagay. Pa egzanp, moun sa yo ki antre, y al travay, e c'est sûr ke travay yo, se travay ki fèt pou kòb. Men èske se kòb sa yo ou pa ka itilize ki fè ke ou pa fè kòb oubyen kòman? Lajan sa yo pa pou mwen. Yo pa pou mwen, m pa ka manyen yo. Ok. Paske imedyatman yon moun vin lakay mwen travay, se lwa k travay, se pa mwen menm ki travay. Ok. Sa vle di yon moun ka travay lakay mwen, l chwazi fè manbo a kado sa, sa se pou mwen. Ok, ok. Sa vle di, men lajan dyab la, lajan lwa, m pa ka fouye men m ladan l konsa. Ok. Si yo pa ban mwen, m pa ka fouye men m ladan l. Ok, men yo menm yo gen aksè pou yo ba ou? Yo gen aksè pou yo ban mwen, men mwen m pa ka fouye men m. Ok, men èske kòman yo fè sa yo menm? Èske yo ba ou chak mwa oubyen chak on lè konsa epi yo fè on jès avè w? Yon lè konsa. Yon lè konsa, yo ka di Badjigan, moun k ap travay avè m nan, men kite sa pou li. Ok, ok. Mwen menm lè m fin travay, m konn jwenn sa, lè m mande, e sa, poukisa? Yo di se tèl lwa ki kite l pou mwen. Ok, ok. Sa vle di, m di mèsi. Ok, sa vle di sa l kite pou ou a se li menm egzakteman ou ka itilize. Yes, se sa. Sa vle di m te mèt wè makout la chaje lajan, m pa ka fouye men m ladan l. Menm yon dlo m pa ka achte ladan l. Ok, ok. Yeah. Bon, ou ka itilize l si w ap fè sèvis pou lwa. Wi, wi. Non, tankou si yo ban mwen, si yo ban mwen, yo di m pou m fè tèl bagay. Pa egzanp. Non, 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 m ap pale w de, pa egzanp, kòb ke ou pa ka itilize nan makout lwa a, pa egzanp, ki gen, ki se kòb lwa. Ou pa ka itilize l pou tèt ou pèsonèl, men èske ou ka itilize l pou fè sèvis lwa? Wi, m kapab. Tankou nan moman fèt, tou sa. M ka chwazi, m di m pran tèl kòb nan tèl makout lwa, m chwazi achte tèl bèt pou li, tèl bagay, tèl bagay. Men fòk mwen di mwen retire l alò. Ok. Lwa yo frajil. Sa vle di yo gen anpil prensip. Ya, lwa yo vrèman frajil. Ay, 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 Nan fason sa. Ok. E, men, pataje ansanm avèk moun ki pral gade videyo sa, paske fason ke w ap pale a la, li montre ke ou se yon manbo ginen, byen ke ou te gentan di nou l deja nan rankont ke nou te fè ansanm avèk ou a. E m panse ke moun yo kapab viv li nan videyo a la. E ou gen yon gwo pye mapou nan mitan, alò, nan pòt badji an. E anndan badji an ankò, ou gen yon pye kalbas, m kwè. Wi, wi. E anndan ankò. E byen ke m konnen pye bwa sa yo se pye bwa k rale vye bèt. Wi. Alò, byen ke chans pou nou, nou menm lè n te fè vizit lakay ou a, nou pa t gen chans pou n te wè ansanm avèk yon seri de bagay. Men, e m aprann ke genyen yo. Wi, genyen yo. E genyen yo. Men, e kesyon m ta renmen poze w, pye mapou sa k nan mitan perisil la, èske se ladann menm lwa bitasyon yo ye? Èske se ladann menm, pa egzanp, lè w ap fè entèpelasyon, se ladan, se la menm nan espas sa ou ke ou entèpele yo? Bon, m sonje lè ou t al fè entèvyou avè m lakay mwen an, nan Badji lakay mwen an, m sonje m te di w m sèvi a de. Sa vle di m sèvi avèk dyab, m sèvi avèk lwa bitasyon. Ok. Donk, gon seri de bagay m ap fè, si m pa ale okòmansman, kòmsi nan rasin, kòmsi nan rasin lwa bitasyon, m p ap ka rive o pwofon. M p ap ka rive fon. Men se rezon sa ki fè peristil la menm nou fè l nan egzakteman nan Yeah, tou pre l. Ok, ok, ok. Sa vle di, m sèvi a tou lè de, si m ap fè sa, si m ap antre nan sa, fòk mwen antre nan sa anvan. Si m ap antre nan kòmansman, tankou nan kay dyab la, fòk mwen al nan bitasyon avan. Ok, ok. Fòk m al nan kay Ginen avan. Ok. Paske yo p ap ban m pòt pou m fè l. Ok, sa vle di, e dat talè, m vle byen konprann sa w di an. Ok. Sa vle di, pou fè entèpelasyon avèk lwa achte an, ou sipoze kontakte Ginen avan. Wi, wi. Sinon yo p ap ban m pòt pou m fè sa m pral fè a. Oh. Men sa vle di ke, byen ke m konn tande yo di lwa achte a pi rapid, men sa montre ke Ginen an gen plis pouvwa. Mentnan, manbo, pataje ansanm avèk moun yo, byen ke m konnen aktyèlman la ou deyò pou acha, pa vre? E pou fèt lan? Pou fèt lan, sa vle di nan, konnen premye novanm, se te kòmansman fèt Gede, tou sa. Ok. Malgre m te bay moun yo, moun rezo yo, yon ti bout videyo kòmsi kon seri de bagay, m pa bezwen montre moun rezo tout sa m ap fè. Ok, ok, ok. Sa vle di ke ou te poste videyo sou afè Gede, afè Gede a? Yeah. Ok. Paske m ta pral, nou ta pral soti lari, alò, mwen avèk gwoup mwen, nou ta pral soti lari epi m te chwazi fè yon videyo. Ok, ok, ok. Sou sa m te lage. Ok, men ban m di yon ti bagay. Pa egzanp, m ap konstate ke nan simetyè yo, sitou nan dat sa, e gon pakèt moun, e yon pakèt manbo, yon pakèt bòkò. Èske chak moun sa yo, pa egzanp, èske lwa bawon an, li gen posiblite, oubyen lwa gede a, li gen posiblite pou l monte ni gwoup sa k pa gwoup pa w la, ni lòt gwoup la k pa gwoup pa lòt la, ni lòt gwoup la k pa. Èske l monte yo youn aprè lòt oubyen l ka monte yo an menm tan? L ap monte yo an menm tan. An menm tan? Ya, l ap monte yo an menm tan. Ok. Paske m vle di w, lwa Gede a se kòman l ye? Se yon espri l ye. Ok, ya. Se sa k fè w konn wè souvan lè w rive nan simityè la, gwoup sa ap mete piman, sa ap mete, sa ap mete. Sa vle di espri a pran tout kòmsi yon sèl fwa. Paske pou m byen di w, se yon sèl espri a l ye. Se pa de espri, li pa ka soti nan sa pou l al nan sa. Se yon sèl la l ye. Sa vle di tout gen yon sèl koneksyon. Sa vle di tout moun ki kòm sèvi lwa Gede an, nan dat Gede an, l ka monte yo tout an menm tan. L ap monte tout, wi. Ok, ok, ok. Men, m aprann ke gen moun, pa egzanp, li konn monte yo, li fè moun yo mete piman. M aprann ke gen moun li konn monte yo, li fè moun yo mete piman, aprè sa l ale l kite yo avèk piman sou li. Wi, wi. Se son de, kòmsi moun ou konn wè, kòmsi lwa monte yo a, epi l kite yo avèk tout piman, se son de moun kòmsi ki ka di tèl lwa ka di l fè tèl bagay pou mwen, l pa fè l. Ah, ok, ok, ok. Sa vle di li rann yo mechanste nan sans sa. Ok, e pafwa tou k ap travay ansanm avè l, epi ou bo, li ka ba w ti tak kleren, epi l rann ou sou. Sa vle di lwa sa a son lwa ki ka rann ou mechanste si l di w fè yon bagay pou l ou pa fè. Ok, ok, ok. Ah, ou di ke, pa egzanp, dèfwa lwa, dèfwa pou l fè w peye yon konsekans, sitou lwa Gede an, l konn moute moun nan, epi aprè sa, lè l, kòm te ka di sa, e pou l fè moun nan peye yon bagay ke moun nan te fè, epi l desann nan tèt moun nan, l kite l a piman. Ya, se nan sans sa. Konsa tou, ou di ke gen moun, pa egzanp, ki konn sèvi lwa, epi lwa fè l bon ti tak kleren, epi sa fè l sou sèlman? Wi, wi. Si l ap rann ou mechanste. Ok, ok, ok. Si pa egzanp, li ta di w fè tèl bagay pou mwen, epi ou menm ou pa fè l, ou pote neglijans avèk sa. Ok. Nan sans sa, l ap pran w. Ok. Sa vle di li ka pa chwazi pran w lòt fason. Lòt fason pou l fè w mal, men li chwazi fè w sa. Ya, nan fason sa l ap pran w. Ok, men imedyatman yon moun viv yon sitiyasyon konsa, moun nan gentan konnen ke se lwa ki fè l sa. Ok, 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 ok. Men, e, kòm te ka di sa, m twouve sa li yon ti jan biza anpil, dèfwa m konn wè gen anpil, sitou jèn fi, e ki gen, e, movèzespri, alò, byen ke yo konn di se moun nan fanmi moun, moun nan dèfwa ki konn voye menm lwa sa dèyè l. Gen moun ki konn vle fè moun nan mal, epi l voye lwa espri an dèyè l, epi espri sa monte nan tèt moun nan, swa ou tande Èzili sesi, Èzili sela, lòt ba lòt, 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 pakèt lòt. Èske anpil fwa espri sa yo se espri yo voye dèyè moun nan pou fè l mal, oubyen se de espri pa egzanp ki reklame moun nan pou l sèvi l, moun nan pa vle sèvi l, dèfwa ki konn ap manifeste sou yo konsa? Ok. Nan sans sa, kòmsi pa konn gen lwa kòmsi ki ke yon moun voye l pou l rann li byen. Ok, ok. Sa vle di, yon moun konn voye yon lwa sou yon moun. Li voye l dèyè l pou l fè l mechanste. Yon moun pa ka voye yon lwa sou yon moun pou se byen. E souvan, e nan sans sa w ap jwenn se fanmi ki plis koz bagay sa yo. Ok, ok. Fanmi ankò ka rann ou malalèz avèk yon lwa. Ou ka wè yo annik al nan bitasyon an la, yo fè sa, yo fè sa, epi yo voye l dèyè w. Li p ap rann ou byen, se mal l ap voye l fè w. Ok, ok. Sa vle di depi se espedye yo espedye lò a dèyè w, yo pa espedye l pou byen. Non. Ou p ap jwenn li pou byen fasil. Paske sa mwen m poko wè l. Depi lè m nan mistik m poko wè l. Ok, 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 ok. Men, anpil fwa tou, èske lwa, pa egzanp, dèfwa, si lwa reklame moun nan, moun nan pa vle sèvi l, èske li menm tou li pa konn al dèyè moun nan? Paske gen anpil moun, m konn wè ke lwa, e kòm konn ap fè yo jigote, fè yo pase mizè, men lè w pran, oubyen w aprann, oubyen ou chèche pale ansanm avèk moun nan fanmi an, yo fè konnen ke se paske lwa reklame l, li pa vle sèvi l. Ya, m te di w sa deja. Deja, pou mwen menm, avan m te arive chita, pran chèz pou m travay, m te pase anpil. Ya, m te pase anpil. Sa vle di, lwa konn fè m mal, paske mwen m se yon chwazi. Se chwazi yo chwazi m. Ok. Ya, se chwazi yo chwazi m. Se sa k fè m di w m sibi anpil nan fason sa. E si yon moun kontakte w manbo, se kisa li kapab jwenn nan men w kòm travay egzakteman? Ok. Pou mwen menm, si yon moun kontakte m, kisa l kapab jwenn nan men m? An prensip, deja, si yon moun kontakte m, deja, se pa mwen menm k ap travay, men pli souvan, lè yon moun antre lakay mwen, yo toujou vin di m, se moun ki toujou vin mare gason, sitou mwen menm m resevwa anpil maladi lakay mwen. Byen ke nou pa kite yo, paske ou konnen lwa bitasyon pa dakò kòmsi pou maladi stab lakay li. Tankou pou nou, pou l rete lakay nou pou konbyen jou sa. Sa vle di, lè maladi antre, nou ba li medikaman epi voye l ale. Aprè, li ka tounen ankò aprè. Men si moun nan vini, se yon moun ki grav, e moun nan pa ka, kòm te ka di a, retounen lakay li, èske l pa gen posibilite pou l loje nan espas la pandan yon kantite jou? Lè l santi ke sante l plizoumwen, epi li menm li kapab retounen, èske pa gen, pa konn gen ka konsa? Non, nou ba yo medikaman, kèlkelanswa jan ka a te ye, n ap oblije ba l medikaman, nou voye l ale paske nou pa aksepte kòmsi maladi nan lakou an. Ok, ok, sa vle di nou pa vle, nou pa aksepte moun stab nan espas la. Sa vle di moun nan ka ale epi li retounen nan randevou. Ok, ok. Men se, kòm m te ka di sa, se prensip e lwa pa w yo ki travay konsa oubyen se konsa menm ke li ye? Se prensip, se prensip pa m. Ah, ok, se prensip pa w. Ok, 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 ok. Mentnan, e pataje ansanm avèk moun yo, kòman sa ye, kòman preparasyon yo ye pou fèt lan sitou, paske nou konnen ou isit la, se acha ou vin fè pou fèt. Yeah. Ok. Kòm ou konnen deja, mwen menm m vin fè acha pou fèt lan. Sa vle di, mwen menm m toujou vin fè acha o kòmansman, kòmsi pou se pa lè fèt la rive pou m ap kouri moute kouri desann. Sa vle di, nou toujou fè acha a on mwa davans. Ok, on mwa avan fèt la. On mwa avan fèt la. Ok, ok, ok. Se sa k fè, n ap gen yon tiraj le 13 mwa sa a avèk le 27. Sa vle di, n ap fè l yon fason de fwa pou pitit lakou a ka jwenn kado oubyen pou yo jwenn posibilite pou yo kapab patisipe nan fèt la. Ok. Sa vle di, sa, èske se yon bagay w ap fè ane sa a, w ap bay posibilite avèk moun ki ka abitye vin nan fèt la pou yo jwenn kòb pou yo envesti nan fèt la, oubyen se yon bagay ou konn fè chak ane, se konsa l toujou ye? Bon, pou ane sa a, m ap fè l de fwa. Ou wè, m pa konn fè l de fwa nan yon sèl mwa. Ok, sa vle di ou konn fè l yon fwa nan mwa. Yes, m konn fè l yon sèl fwa. Ok. Men pou mwa novanm, m chwazi fè l de fwa. Le 13, le 27. Ok. Sa vle di pou tout moun jwenn posibilite pou yo kapab patisipe nan fèt la k ap kòmanse an desanm, si Dye vle. Ok, men èske si moun nan p ap vin nan fèt la? Moun nan, pa egzanp, ap viv a distans, li p ap ka al nan fèt lan. Èske l ka patisipe nan tiraj sa ke w ap pral fè le 13 avèk le 27 lan? E èske si moun sa li menm li gen, pa egzanp, li benefisye de tiraj lan, nenpòt kote li ye a, li kapab voye patisipasyon l nan fèt la? Wi, li kapab voye patisipasyon l konsa tou, si l pa kapab vini. Men èske l ka patisipe tou, men si l p ap vini? Yes, li ka patisipe. Ok, ok. Pandan l patisipe, li jwenn rezilta sa l bezwen an, l ap voye patisipasyon kòmsi nan fèt la, pou fèt la. Ok, ok, ok. Bon, e, alò m pa konnen, e, m pa konnen paske ane a la, e, kalandriye m vrèman chaje pou kesyon fèt, e m deja gen yon sitwayen e yon sitwayèn, alò yon manbo e yon bòkò ki envite m deja pou m al filme pou li, men se toujou nan menm dat 7 lan. Ok, byen ke m konnen w ap kòmanse 7, men se yon fèt k ap dire konbyen tan? Bon, li ka dire 2 semèn. Ah, ok, w ap fè 2 semèn. Yes. Bon, m pa pwomèt ou ke jou 7 lan, m ap ka patisipe, kòmkwa ke m ap ka la nan ouvèti fèt lan. Ok. Men m ap nan zòn nan, paske m ap nan tout e Sen Michèl la, m gen plizyè zòn ke m prale, nan Kawo, e Kawo Medò, m prale e plizyè lòt kote toujou, e ke yo envite m. E m panse ke nan pasaj nou nan zòn nan, Menm lè m pap ka rete, m ap pase fè moun yo viv. Paske m ap pase pran ti imaj chak kote sa yo ki envite m, yon fason pou moun yo kapab viv e kòman bagay yo ye. E m panse ke nou pale yon pakèt bagay. Men avan menm ke m klotire ansanm avèk entèvyou a, byen ke m konnen ou p ap rete anpil tou. E gen kèk ti kesyon ke m ap sèlman poze w, yon fason pou moun ki pral gade videyo a kapab konnen plis kiyès ou ye. Epi aprè kwa, e nou pa prale pi lwen ke sa, paske nou gentan di yon pakèt, pakèt, pakèt gwo bagay. E m sonje, èske m te poze w kesyon sa nan entèvyou ke m te fè lakay ou? Èske manbo Selena se yon manbo ki angaje? Lè m di ki angaje, sa vle di yon manbo ki pran kontra. Byen ke ou te gentan di nou ke ou se yon moun ki sèvi avèk lwa Ginen e lwa achte. Men gen anpil moun ki sèvi avèk lwa achte ki pa gen kontra. Èske manbo Selena se yon manbo ki gen kontra? Bon, e byen ke se pa yon bagay m ta dwe di la. Paske lè w pran jan de bagay sa yo, kòmsi, tankou lè w pran kontra, ou p ap jwenn yon moun ki pran kontra ki di w li pran l vrèman. Ok, ok, ok. Se yon bagay yon moun, kòmsi, m pa ta dwe mete. Se yon bagay ki pèsonèl ke li ye. Yes, se yon bagay ki pèsonèl. Ok. Men pou m byen di w, wi, m pran. Ok, ok, ok. Men èske kontra sa se yon kontra ou pran pou yon dire, sa vle di gen yon kantite tan ke w ap fè, w ap viv apre sa ke l ap fini oubyen w ap mouri oubyen kòman? Paske gen moun ki, gen yon patnè m te fè yon entèvyou avèk li, ki menm deklare men konbyen ane l rete pou l viv pa rapò avèk kontra ke l pran. Bon, jiska mentnan m pa ka di men konbyen tan m rete pou m viv, men konbyen tan mwen gen pou m mouri. Ok. Men aprè konbyen tan m ap mouri. Alò. Ok, ok. Sa vle di, mwen pran kontra, mwen pa pran l pou jwèt. Ou konprann? Se pa yon kontra m pran pou jwèt. Ok. Sa vle di m pa ka di w men ki kantite m rete pou m viv, men kantite m gen pou m mouri. Ok, ok. Ok, e m panse ke nou sanse prèske rive nan fen entèvyou an. Èske si yon moun bezwen sitou patisipe nan bòlèt lan, nan tiraj ke ou pral fè a, 13 27, pa sa? Yes, 13 27. Alò, 13 27 la, e pa nimewo ki pou nou al jwe, non, se dat, se dat tiraj yo ap fèt. Yes. Se dat tiraj yo. 13 27. Ok, men, e kesyon m ta renmen poze, èske ou gen yon kontak, yon kòdone, pa egzanp, si toutfwa ke yon moun ta vle patisipe nan tiraj sa, l kapab patisipe, rele w ladan l? Wi, m gen, mwen gen, sa vle di, m pa gen 2 nimewo telefòn. Souvan gen moun ki toujou ap ekri m, ki pran nan foulay. Paske gen anpil, anpil, anpil moun, gen anpil fo kont tou ki kreye sou non m. Ok, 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 ok. Sa vle di mwen m pa gen 2 nimewo telefòn. Nimewo telefòn mwen an, si toutfwa yon moun k ap gade videyo sa ta renmen patisipe nan tiraj k ap fèt le 13, le 27 la, sa vle di pou kapab bay kado, sa vle di pou toujou benefisye yon bagay nan lakou lakay mwen. Ok. Ou kapab kontakte m nan nimewo sa a ki se +509 31 65 48 44. Ok, sa se nimewo pèsonèl ou? Ya, sa se nimewo pèsonèl mwen, nimewo travay mwen. Kèlkeswa yon pwoblèm yon moun ta dwe genyen, ou kapab ekri m. Ok, sa vle di kèlkeswa lè a, moun nan kapab rele w, ni sou apèl videyo oubyen nenpòt ki fason. Wi, ou alèz pou apèl videyo paske m pa nan foulay avèk okenn moun. Ok, ok. Aktyèlman la, Manbo, sou rezo sosyo, TikTok sitou, Facebook, e manbo avèk bòkò, depi w leve maten, se manbo, bòkò, manbo, bòkò k ap bay boul bòlèt sou rezo yo. Èske, byen ke m poko wè w, m poko wè w sou rezo a, m pa konnen si se paske mwen pa, mwen ansanm avèk ou nou pa abòne youn avèk lòt ki fè ke m pa jwenn videyo. Èske ou menm ou se yon manbo ki bay bòlèt chak jou sou rezo a tou? Ok, pou m byen di w, domèn mistik la, mwen wè moun yo vin itilize l mal. Ok. Kòmsi moun nan te mèt pa gen lwa, li te mèt kòmsi pa t yon chwazi. Tout jounen w tande bòkò, manbo se pataje, abòde, tout sa. Mwen m pa yon moun kòmsi ki bay bòlèt chak jou. M pa bay bòlèt chak jou. Sa vle di ou pa sou rezo a tou? Konsa tou m pa moute live chak jou. Ok, men w konn fè live? Yes, m konn fè live. Men lè w fè live yo, kisa ou bay nan, kisa w fè nan live pa w yo? Èske se bay ou bay bòlèt tou oubyen se leson ou fè pou moun nan live yo? Non, m pa fè leson pou moun nan live. Paske bagay ki rele leson an se yon bagay pèsonèl li ye. Mwen gen moun ki chwazi l mal, gen bòkò ki chwazi l mal, kòmsi pou ap eksplike moun, wi men tèl bagay ou gen, souvan gen moun ki pa vle konnen, kòmsi Ok, men èske sa yo tou, èske se gen verite ladan yo? Paske dèfwa moun yo konn ap fè pran, fè pòz ke l ap di entèl, men sa w gen, men sa w gen, men tèl pwoblèm ki pou, ke w gen, men, epi ki pa verite vrèman. Ya, ok, pou m byen di w, mwen menm nan sans sa, mwen m konsidere sa kòmsi yon foulay. Ok, ok. Kòmsi, depi kilè lwa, kòmsi te konn moute rezo avèk telefòn, ap di men tèl pwoblèm ou genyen, gason mwen, men ki pwoblèm ou genyen, men ki pwoblèm ou genyen. Mwen menm m moute live, se jis m ka leve jodi a la, epi m di kèt, m gen tèl boul, Ban m chwazi bay kèk moun sou sou TikTok la li ye, epi m ka moute live, m ka di monchè, tout moun k ap gade m jodi a, men tèl boul pou n al jwe. E boul sa a, li p ap dòmi deyò. Pou m byen di w, se pa prepare l prepare. Paske bòlèt prepare a, se diferan antre bòlèt rèv la. Bòlèt dòmi leve. Yes, dòmi leve a. Gen yon diferans antre bòlèt prepare a avèk bòlèt rèv la. Ok. Ou konprann? Men, èske bòlèt prepare a li menm, èske l gen posiblite tou pou bay li sou rezo menm jan w bay bòlèt dòmi reve a sou rezo? Non, se yon bagay prive li ye. Se yon bagay ki prive li ye. Sa vle di sa li menm li prepare pou yon moun espesyal. Yes. Se pou yon moun espesyal li prepare, sa vle di, pou m byen di w bòlèt prepare a, se pa yon bòlèt kòmsi pou m moute rezo a pou m bay li. Non, jamè, li pa fasil. Eben, e manbo, mèsi anpil e pou vizit lan. M panse ke nou fè yon bèl entèvyou e nou rive nan fen entèvyou an. M di w mèsi anpil pou vizit lan jodi an. E m panse jan w wè m te di w lan, m p ap ka pwomèt ou ke m ap ka la le 7 desanm lan nan ouvèti fèt lan, paske m deja angaje. Men c'est sûr ke avan fèt la fini, m ap pase vizite w. Ebyen, nou pa gen pwoblèm. M ap di w mèsi tou dèske w te resevwa m nan show a tou. Ok, mèsi bokou, se te yon plezi pou nou. Ok. À la prochaine. Bye.